Nou gen reprezantan Frèzini ansanm avèk nou, donk nou se yon sèl gwoup ki nan vil Jakmèl la la e ki reprezante Eklerè. E maten an la nou nan faz sansibilizasyon kote ke pou siklòn Toma ke yo anonse ki vrèman parèt danjre sou depatman sidès, depatman sou kot sid la. E se nan moman sa nou prale la, yo te envite nou nan biwo delegasyon an pou nou ale epi pou nou al sansibilize moun yo, pou nou pote èd nou e an fòm SOS. Bon mwen twouve ke jèn tankou nou ap fè gwo travay nan peyi an, felisitasyon nèg yo, m vrèman apresye sa nap fè a. Èske gen okenn mesaj ke nou ta vle fè pase pa lond avèk lòt jèn parèy nou ki poko kap mobilize pou yo fè, pou yo pote, pou yo pote lamen fòt? Ok, mesaj ke nap voye avèk lòt jèn parèy nou yo se, se ke Sa travay sa kap fèt la, se travay nou tout, nou menm jèn ayisyen nou ye paske pa rete gade pou lè yo di pou di non nou pap met men, nou pap met men, paske ou se jèn. Pa di ke se yon travay volontè li ye, pa di ke ou pa skout oubyen ou pa yon kwa, ou pa yon manm kwa wouj donk ou pap met men. Il sifi ke ou se jèn, se degaje w, jan sa ap fèt la, si ou ka sove yon moun, jan ou ka sove yon timoun nan sitou Fanm ansent yo, timoun piti yo, depi ou rive yon kote ou ka sove l, se pran l, retire l kote ke l an danje a. Ou rive yon kote ou wè kay moun sa a li an danje, bay moun nan konsèy, di l deplase paske kote li ye a li pa bon. Ok. Dakò, menm si w se jèn, nenpòt kote w ye a, pa di ke w se jèn, ou pa nan skout, ou pa nan sesi, men il sifi ke ou fè travay, mesaj la pase, ou fè travay la pou popilasyon ayisyèn nan. Ok, m ta renmen dam nan di yon mo paske nou wè kòm ou fanm tou, w ap mobilize, ou nan yon mouvman ki vrèman enpòtan. Kisa w ta renmen di a lòt jèn fanm yo? Sa ke m ta renmen di sou siklòn nan, paske gen anpil moun ki pa t konnen siklòn nan, se tande nou tande l. E gen moun tou ki tèt yo di, lè yo tande sa nan men, nan bouch pèp la, yo pa pran sa oserye. E m ap mande yo moun ki rete bò rivyè, ki rete kote bò lanmè yo, m ap mande yo menm pou yo ta deplase, pa fè tèt di lè yo di yo sòti, al rete yon kote sou mòn, kote ke yo gon fanmi yo, gon zanmi yo, pou jisteman lè move tan an pase pou yo menm yo pa viktim. Merci beaucoup, w ap bay non ou? Mwen se Lisa Maguerline. Ok, merci beaucoup, okenn mesaj ankò nèg yo? Nou bon, mèsi pou entèvyou an.